Bonjou, bonswa tout fanatik gwo show peyi a, Verite Plis. Jodi a nou pote pou ou yon show ki plizoumwen espesyal. Kòm nou tout konnen l deja, jodi a se jedi, jedi 12 me 2022. E kòm anpil moun konnen l tou, ke dat sa, gen moun ki di konsa, ke se fèt enfimyè, ke se jou ki rezève pou enfimyè yo. E nou menm, nan staff Verite Plis, nou pa te anvi kite jou sa pase inapèsi. Se pou sa, ou menm k ap gade nou, ou menm piblik Verite Plis la, nou te chwazi pote pou ou yon epizòd ki plizoumwen espesyal. E m gen ansanm avè m yon etidyant nan nivo 4 nan syans enfimyè, ansanm avè l, nou pral konnen plis bagay de dat sila. Men avan tou, m pa ka pa raple nou itilite cho sila. Nou konnen l deja, Verite Plis se yon cho ki la pou kapab mete an valè tout jèn ki gen yon kapasite nan domèn sosyo-kiltirèl la. E an menm tan, nou pèmèt ke ou kapab familyarize w a tout atis ki deja koni yo. San pale anpil, m gen ansanm avè m sou plato a Desinor Sacha. M pa konnen si gen lòt nan non l, men m ap kite nou ansanm avè l, si l gen bagay li kapab ajoute. Bonswa Desinor, kòman sa? Bonswa Resan, e bonswa a tout moun k ap gade. Mwen menm se Desinor Louise Sacha, e pou tout dire, mwen menm se yon etidyant an syans enfimyè nivo 4, sètadi ke byento m gen pou m gradye. Ofèt, jodi a se 12 me, se yon jou espesyal pou mwen, pou konsè mwen yo, pou tout enfimyè ki nan mond lan. Ofèt, mwen remèsye w paske ou te fè chwa de mwen menm pou epizòd sa. Donk, tout moun k ap swiv nou, ret fokis, n ap vini. Ok, m panse ke li deja di yon pakèt bagay. Nou menm, nou pral wè kisa nou kapab konnen de plis sou gran jou sila. E ou gentan fin prezante w, ou di konsa ke ou nan nivo 4. A wi. E èske sa pa pwoblèm pou moun yo konnen nan ki fakilte w? E pa fakilte non. Nan ki inivèsite? Egzakteman. Ok, dakò. Mwen menm se etidyan an syans enfimyè nivo 4 a l'université Roi Henri Christophe, 6 à la rue 18 HU. Ok. Nou pa prale twò prese, men n ap prale konsa. Jodi a, se 12 me. So, 1, 2, 3. Kisa ki yon enfimyè? Paske dabitid, nou ka leve, nou tande y ap di entèl se yon enfimyè, enjenyè, doktè, eksetera. Men, kisa ki yon enfimyè menm menm? Ok, trè bèl kesyon. Yon enfimyè oubyen yon enfimye, paske nou gen gason pami nou, se yon moun ki bay tèt li pou l sèvi, pou l ede moun ki malad yo a pwomouvwa sante yo, a restore sante yo, a amelyore eta sante yo. Èske repons lan satisfezant pou ou? Non, non, se pa l ap pale. Pou mwen, wi, m pa konnen ki atant piblik la genyen. Ben, ok. Nou chwazi 12 me, m pa konnen. Pou valè dat ki genyen nan yon ane, sa k fè se 12 me a menm ki pran? Sa k fè l pa te ka 12 janvye? M pa konnen. Ok. Ofèt, m twouve anpil moun poze kesyon sa. Donk, m ap reponn li pou ou, m ap reponn li pou tout moun k ap gade yo. Konsa, tout moun va gen yon ide poukisa se 12 me egzakteman nou chwazi pou n fete enfimyè yo. Nou chwazi 12 me pou n fete enfimyè yo paske Florence Nightingale, pyonyè syans enfimyè la, di moun ki vin avèk ide syans enfimyè la, premyè fanm enfimyè, li menm se yon Britanik li ye, li fèt 12 me 1820. Donk, nou chwazi dat anivèsè l pou n fete tout enfimyè, enfimye ki nan mond lan. Ah, bèl, kote a moun yo. Sa, bèl chwa, bèl chwa. Ok. Ki misyon yon enfimyè? Sa vle di, lè ou fin gradye, m pa konnen ou fin gen lisans ou, ki misyon ou menm antanke yon enfimyè oubyen enfimye, jan ou sot di l la? Se pa sèl misyon, se misyon tout enfimyè avèk enfimye. Wi! Misyon nou se ede dabò. Ede, se swanye. Se bay tèt nou pou n ede moun ki malad la, pou l kapab rete an bòn sante, pou n kapab pwomouvwa sante li, pou n kapab pote tout swen nesesè ke li merite, san prejije. Ok. E nan yon peyi tankou Ayiti, yon jèn fi tankou w, ou nan domèn syans enfimyè, ak ki santiman ou egzèse sa w ap aprann nan menm sou teren an? Ok. Egzèse pwofesyon m, se avèk yon santiman damou, de bonheur, d'empathie. Paske m santi m byen lè m ap bay swen. M santi m byen lè m ap kontribye on moun pou l ale byen tou. Donk, sa fè m plezi, sa pouse m bay plis paske pasyan an kontan, paran l kontan, e ou menm ou santi satisfè. Bèl bagay nèt. Sa vle di, kòm m te ka di, se tankou se yon dezyèm Bondye sou latè. Wi. Tèt chaje. Anpil moun toujou di konsa ke lè w nan syans sa, se sèvis w ap rann. Kisa ki esplike sa? Donk, se nòmal paske langaj lari ap toujou pwojte yon move imaj de syans lan. Men an reyalite, nan sans yo di se sèvis n ap rann nan, se pa sa. Nou gen tandans di konsa ke nou se sèvant medsen yo. Non, se pa sa. Sèt, syans lan ase laj, la medsin ase laj. Donk, ekip la gen plizyè moun ladan li, gen medsen, enfimyè, e tan dot. Medsen an sèlman la pou l fè travay li, nou la pou nou kapab egzekite travay la. E sesi, ou pral gade ke la medsin an swa, plis konesans lan pou, konesans lan pou medsen yo, Men, pratik la se pou enfimyè la. Paske se nou konnen malad la, se nou ki fè tout bagay pou li. Pakont medsen an, li menm se pase li di w mis, kòman malad la ye. Sa vle di medsen an tankou se yon sipèvizè. Wi. Li mande w mis kòman malad la ye. A dòk, li gen tèl bagay. Ok, an nou eseye sa avè l. Li pa la pou ka eseye l. Se nou ki pral eseye l. E menm lè l absan, paske anpil fwa y absan. Ou konn ap travay ou pa janm wè yo. Pa kont y ap touche. Men, ou menm ou fè travay ou, ou ede pasyan an ale mye. Paske si w mennen tèt ou, tann medsen an vini, tann medsen an vini, pasyan ka mouri. Ou jis fè sa ki enpòtan an. Ou fè sa ou gen pou fè a. Li menm, lè li vini, l ap fè swivi a. Donk, pou moun ki toujou ap di ke enfimyè oubyen enfimye se sèvant, sèvitè medsen yo, non, se pa sa. E ou sot pale de ekip ki gen plizyè moun. Kisa ki esplike nan domèn syans enfimyè la gen ou twouve plis fi ke gason? Paske an swa, enfimyè la plis gen yon atou feminen ke maskilen. La premyè choz ki eksplik, se akoz de Florence Nightingale ki te yon fi, pa t yon gason. Donk, ou pral santi ke, vi ke moun nan pyonyè la, l ap gen plis moun nan kategori l oubyen nan sèks li ki swiv chemen an. Men san pou otan, nou gen anpil gason ki enfimyè nan mond lan kounye a. Ok. E m pa t anvi poze kesyon sa non, piske jodi a se fèt nou konsa konsa n ap pale. Men, se yon bagay k ap fè ravaj anpil, swa nan mond lan oubyen nan peyi a. E m panse ke menm moun k ap swiv show a, yo t ap byen renmen gen plis detay sou fenomèn sa, ki rele depresyon an, ke anpil moun oubyen tout moun ann Ayiti oubyen tout moun ap viv, ap konfwonte. Ki ide w ka ban nou plis sou fenomèn sila? Ok. Depresyon an, an swa, se yon eta patolojik, se yon twoub sikyatrik. Nan sans m di sa, se pa di jou o landemen moun nan tonbe nan depresyon. Donk, se yon moun k ap akimile ansanm de bagay, tristès anvayi l, strès, e sitou pou moun yo konn Ayiti a, nou ekspoze a 90 pousan a tonbe nan depresyon paske peyi nou an, ensekirite ap fè ravaj ladan l, ou pè. Pou sa ki ap viv nan la pè, dan la tristès, li fasil pou ka tonbe nan depresyon. Nou pè akoz yo kidnape nou, peyi a di, nou kouche aswè n ap mande demen kisa n ap manje. Si n ap leve tou. Kòman demen nou ap ye. Donk, tout sa yo mete nou nan kondisyon pou n ap ankese. E sesi, Ayiti pa menm gen anpil medsen ki sikyat. Bon, sitou lopital, pa menm gen lopital pou sa menm. Apèn gen yon de ki se Pòtoprens yo ye. Ou imajine w konbyen vil nou gen nan peyi a. Pou nou gen de tren lopital ki jere ka sa. Yon moun ki depresif, yon moun ki fou, byen antandi. Paske moun nan gen tandans di, oh, moun nan, non, li pa fou. Se yon moun tèt cho, se pa li ka. Tèt li pa cho. Se yon moun ki bezwen yon atansyon soutni. Li bezwen afeksyon, li bezwen tandrès. Se yon moun, li bezwen yon dyalòg, yon kominikasyon. E sesi, lè w ap pale avè l, si moun nan di w, a, m pa anvi leve kabann nan, pa di l, a tifi leve, non. Li di, a, si w leve l ap fè w byen. Sa di, itilize yon langaj pou ka bay anvi fè sa. Pale ansanm avèk moun avèk sajès. Montre ke w konprann li. Wi, paske moun nan gen tandans, lè w di w pa ka fè sa, li plis gen tandans a jije w. Non, li pa konn kisa w genyen. Kounye a se ak tandrès, ak souplès. Epi l ap konn kisa w genyen. Donk, pou enfimyè, enfimye parèy mwen yo, l ap mye si nou egzèse santiman danpati ak lakay nou an, pou nou kapab ede moun nan antouraj nou a ale mye. Moun nou wè nou ki pi kontan nan antouraj nou an, pafwa se menm ki gen plis pwoblèm. Donk pa di moun nan sa, kè w toujou kontan. Mòd de kòmantè sa yo, ann evite fè yo, pou sa pa pi mal. Ok, e gen yon pwen ke ou sot soulve la, ki trè enpòtan, e menm jan nan yon peyi tankou Ayiti, e chak ane, gen yon kantite enfimyè, yon kantite medsen ki gradye, k ap diplome, k ap gradye. E èske pafwa ou pa konn rete pou poze tèt ou kesyon sa, kijan sa ap ye apre katran? Se vre ke tout domèn gen yon kantite moun k ap diplome, men tout enfimyè sa yo, nou pa gen ase lopital, nou pa gen ase, kòman m te ka di sa, lè gen lopital pa gen materyèl. Kòman ou menm an swa ou viv sitiyasyon sa oubyen ki refleksyon ou konn fè apwopo de sa? Ok, donk, sensèman, yon fwa ke ou fin kwafe, donk, lale ou pi pre pòt de sòti a, se premye sousi ke w ap genyen. Eskize, wi. Lè w pale de kwafe a, se pa lè moun nan nan nivo 2? Wi. Gen lekòl ki fè l nan nivo 1, sa depan de lekòl la. Sa depan de enstitisyon an. Chak moun gen kritè pa yo, men an majorite se toujou nan nivo 2 yo fè l. Gen anpil lekòl pa osi fè l nan nivo 1. Men an patikilye nivo 2, yo toujou fè l. Ou pi pre pòt de sòti a. Premye sousi ke genyen, lè m fin gradye, ki kote m ap jwenn travay? Men pou tout dire, yon enfimyè pa sèlman bezwen lopital pou l travay. Wi, lè y fè famasi, se sa m wè ki an vòg. Se pa tankou m desann valè a enfimyè. Non, li pa bezwen rive jiska a fè famasi. E li kapab travay ak pwòp tèl pa l. Kòman? Li jis yon enfimyè klinisyèn. Sètadi ke li jis fè yon etid ankò. Epi, li ouvri pwòp klinik pa l, ministè a ba l aksè l ouvri pwòp klinik pa l. Kounye a li menm, lè l ouvri pwòp klinik pa l la, li pral pa, li pa priyorize lajan, men li pral priyorize sante lòt moun yo. Se sa l ap fè. Paske, Pour tout dire, Ayiti pa gen ase lopital vrèman pou tout enfimyè sa yo. E se si ke Leta nou an te pran konsyans de kantite de moun li gen k ap soti chak ane, pou l te kreye lopital pou moun sa yo, m garanti w, Ayiti ka gen tout pwoblèm, men pwoblèm sante a non. Menm. Nou gen tout pwoblèm yo wi, men brèf, se pa pou sa nou la. E, antanke yon etidyan finisant, m kapab di, ki konsèy ou kapab bay yon jèn, swa ki nan filo aktyèlman la oubyen swa ki deja tèmine etid klasik li, ki poko fè yon chwa, e ki te swete oubyen ki ta anvi vin enfimyè? Ki konsèy ou kapab bay yon jèn konsa? Deja, m envite nou vin jwenn mwen nan domèn ke m ye a, nou p ap regrèt. Se vre se yon domèn ki pafwa imilyan, yo imilye nou. Men, amou ke nou gen pou metye a, amou ke nou gen pou pwofesyon an, fè ke nou pase sou sa yo. Donk, vini ou p ap regrèt. Se vre, li pral mande anpil sakrifis, anpil egzijans, pandan 4 an sa yo, 4 an kote ke ou pral pataje yon vi ant ou menm avèk etid la. 4 an kote ke ou pral twouve w nan obligasyon pou ap neglije menaj, neglije fanmi, neglije plezi. 4 an kote ke ou pataje ant staj, etid, devwa, memwa, tout sa yo. 4 an kote ke malgre peyi lòk, malgre sa k te ka gen, ou dwe al nan staj. Paske ou la pou sèvi. E ou jire, nan chante nou chante, nou di ke nou pa la pou nou ka fè volonte nou, yo mèt voye nou nenpòt kote. Donk, pa ezite, pa pè, paske gen moun k ap ban nou move esplikasyon deyò a, k ap di nou, oh, w ap fè demen se ka medsen, w ap fin gradye, w pa pou pral travay. Non, pa wè l konsa. Ou gen amou pou syans lan, vini. Se a fòs ke m fòse w vini, men si w santi an ou menm, ou gen amou pou syans lan, vini. E lè w vini, malgre tout sa k te ka genyen, w ap santi w konfòtab. Paske si m ap pran ka sou mwen menm, M ap sot nan staj, m lekòl, m gen devwa, tout sa yo. M dwe pèdi nwit pou staj, pou etid. M konn nan staj m ap etidye. M pa konn an demen. M ap sot fè nwit a 8 è, m gen egzamen a 8 è. Donk, m pa pè, m pa dekouraje. M bay tout mwen menm. Paske se yon fyète li ye pou mwen. Pote kwaf, di ke m se Miss, se pa sa li ye. Men se kisa m fè pou tout moun santi nan mwen menm, m se yon Miss. Ok, e mwen, pou mwen menm, m panse ke yo te ka pran l pou fè maketin pou sans lan wi, so. Waw, m t ap kontan. Lè sa t ap gen plis moun ki te pè, ki t ap chase pè la lakay yo, epi t ap vin enfimyè. Ok, tèt chaje. E mwen pou mwen menm, pou ribrik sa, m kapab di e kesyon m yo kapab, m sanse kanpe la. E men, an ou menm, m pa konnen si w gen yon bagay ou t ap ajoute anplis, si w gen yon bagay ke w t ap di a piblik k ap gade w la, m pa konnen, nenpòt sa ke l te ka ye a, si w gen yon moun konsa tou ou ta anvi salye, e se moman an, paske se pratikman lafen, nou rive nan moman pou n ka fini, men m kite espas la pou w kapab di tout sa w anvi di kòm konklizyon. Ok. Pou moun yo ki te parèt two ta nan show a, mwen menm se Desinor Louise Sacha, étudiante finissante en sciences infirmières à l'université Roi Henri Christophe. Vu ke jodi a se 12 me, se yon jou komemoratif pou nou antanke enfimyè. Se yon plezi pou m avèk nou nan Vérité Plus, pou nou pale nou de kisa pwofesyon enfimyè la ye. Pwofesyon enfimyè la se yon pwofesyon ki nòb, ki devlope lakay ou tandrès, li rann ou pi soup, pi anpatik, li rann ou toujou prèt pou ka ede, paske lè w se yon enfimyè vrèman vre, ou pa ka yon moun ap soufri pou sa pa touche w, paske ou pral santi sa l santi a tou, paske se a nati nou li ye. Donk, si gen yon jèn fi ki te anvi, oubyen ki te swete pou l kapab vin yon enfimyè, epi bri lari a, kritik lari a dekouraje l, te rann li ap doute, se moman opòten, aprè w fin gade videyo sa, pou w kapab motive plis e pou w kapab reyalize rèv ou. Ok, e mwen menm tou dabò pèsonèlman, se te yon plezi m te gen ansanm avè w sou plato a. Plezi pataje. M panse ke se pa yon dènye fwa e ke pwochèn fwa n ap kapab poze plis kesyon e piblik la ap kapab dekouvri plis bagay ke yo pa t konnen ki genyen nan domèn nan. Dakò, mèsi e bòn fèt a tout miss mwen yo. Ok, e m pa ka ale san m pa remèsye moun ki pèmèt ke nouvo epizòd sa rive posib. Remèsiman espesyal a GN Records, La Francris Matériaux de Construction, Dope Solo Boy, Jamie, e Dend, Vibe Okap Facebook, kounye a mwen k lage l sou Instagram lan rèd rèd rèd, e Okap Trap Day, Moun Okap Officiel, sa k ap fèt Okap, tout grenn moun ki toujou sipòte show sa nan yon fason kèlkonk, Dak Motion, Mikey Draw, J Graff, tout moun nèt nèt. Depi w fin gade show a, se like, abone, kòmante, epi pataje l bay yon lòt moun pou kapab konnen plis bagay toujou. Sonje sa, Verite Plis, se show pa m, show pa l, show pa nou tout. Rèd, rèd, rèd. M ale.